Osi biza ke sa ka parèt, dlo sa n ap gade ki nan men m nan, se yon gazolin. Pa fè sa. Sa pa posib, sè m. Wi, se yon gazolin. M konnen sa ka parèt flou, men konsa tou li ka parèt biza. Rezon ki fè m di dlo sa n ap gade la se yon gazolin, Tanm, kite m esplike nou. M konnen se zen nou ye pou n ap tann esplikasyon an. Anben, sa k fè m di galon dlo sa n ap gade la a se yon gazolin? Se paske lè m vire sou nenpòt bagay, menm si yon bout fè menm, depi m pase alimèt, li pran dife nòmal. Mezanmi, j'ai perdu le do de ma clarinette. E m jwenn moun m vann li, ki mete l nan moto l avèk machin li. Li rele m, li di m yo deplase nòmalman. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ok, ann tann deklarasyon moun sa ki di moto l ak machin li deplase nòmalman. Ou te mèt pale. E mèsi ansanm avè Blangue paske m te gen plis ke 15 jou depi moto an m pa ka deplase ansanm ake machin an. Depi lè m fin achte e Blangue t ap fè vann yon pwodui ki se yon galon dlo li te di se yon gazolin li ye m pa t kwè. Depi lè m te fin achte y nan man Blangue epi m te mete y nan moto m e depi lè sa moto m deplase nòmalman m pa t konn sa m t ap ka fè si Blangue pa t vann mwen bagay sa. Antoulèka mèsi anpil Blangue se ti deklarasyon sa ke m te pote pou ou. Ah bon! Nou ka panse se manti m t ap bay. Nou sot wè deklarasyon a moun sa, kliyan sa, m premye vann gaz la. E e pa sèl sa m gen pou nou non. M pral ban nou prèv. Mezanmi, j'ai perdu le do de ma clarinette. M pral pran gaz la, m vide yon kote dlo gaz la, m vide yon kote, m pase alimèt pou l pran dife nòmalman. Nòmalman. Ann ale. Pa ka fè sa. Sa pa posib, sè m. Wè la, nou te ka panse se manti m t ap bay. Wè. Ok, ban m montre nou yon ti bagay pou m fè limen pi fò. Avèk dlo gaz sa. Ann ale. Ou m pran w la. Men an pa ka voye. No, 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 no.